used to look so good together. They used to be so close, some people even say they were in love. And then one day, find out what happened next in The Brian Stewart Show, tonight at 9 p.m. Merci beaucoup avèk tout moun ki pran pasyans pou show sa aswè a la, e fò m di nou sa, m renmen pasyans lan anpil, e sa demontre ke nou vrèman fidèl avèk mizik ayisyèn nan, kilti ayisyèn nan, e avèk J-Beatz an patikilye. Jodi a se mèkredi, mèkredi 8 janvye, e talè la mezanmi ou tande ane a fini sou nou, e nou rete sanse 357 jou e pou ane a bay vag, e nou toujou renmen pote konsèy nan show sa, e sa nou ta di w jodi a, si ke ou gen ti bagay, ou gen pwojè ke ou vle antame, pran yo rapid, pa mete a demen sa w ka fè jodi a. Stop procrastinating, paske ane a gen dwa fini sou ou la, se lè sa ou al remake ke ou pa t janm fè anyen. Ebyen nou menm nan Brian Stewart Show, nou toujou genyen menm rezolisyon an ke ane dènyè, ki se pwomote new talent yo, pwomote nouvo talan yo, pwomote atis ki te la deja, epi pwomote kilti ayisyèn nan an jeneral. Nou te pale talè a de J-Beatz, J-Beatz li la, li nan studio a. Nou pral gen chans pale avèk J-Beatz. Men jiska avan nou fè sa, fòk nou salye moun ki rann show sa a posib. Show sa a li menm li patwone pa Boss Ronette Hair Collection, ou menm ki Pòtoprens, ki ta renmen abiye fre de la tête aux pieds, pase nan Rabdi Complex ki nan Pòtoprens, tout kote nan peyi a, nan peyi Dayiti espesyalman, ou kapab rele Boss Ronette si ke ou bezwen yon bagay la nan 509 39 10 29 35. E show sa tou, li gen sponsor ofisyèl li ki se Victoria Real Estate. Ebyen, ou menm la ki ta renmen achte yon kay oubyen vann yon kay, e se kontakte Victoria Real Estate pou Victoria ka take care w. Alò, e guest sa ke nou te di ki nan studio a, se yon guest ki gen anpil enfliyans sou mizik ayisyèn nan an jeneral. Se pa yon atis ki fèk parèt, se yon atis ki gentan gen 5 albòm nan palmarès li. E atis la fèk soti yon mizik la, mezanmi, e avèk Darline Desca, mizik la gentan fè hit. E mezanmi, san plis tarde, ede mwen akeyi J-Beatz. Wi, m live. What's up, Gad J-Beatz, se, gad jan yon nèg fre. J-Beatz, sa k ap fèt, sa k ap fèt, zanmi m? Bon, yon sèl bagay m ka di, I'm doing fine. Oh! M ap di bonswa avèk tout moun, tout sipè branche yo, e tout moun ki la live k ap gade J-Beatz la. M ap di nou mèsi paske nou te rete tann mwen. M fatige, paske, bon, nou konn kijan lavi mizisyen ye. Men m la, e mèsi pou, bon, mèsi pou entèvyou an, mèsi pou Onè a, onè a J-Beatz, se pou nou li ye. Se pou nou li ye, nou kontan. Paske nou konnen, avèk tout aktivite w ap antreprann, ou vrèman bizi, e ou fè sakrifis la, ou la, e nou te gentan di fanatik ou yo ou t ap la, e ou la, nou vrèman apresye sa. J-Beatz, jis avan nou antre nan konvèsasyon nou an, gen yon rimè k ap kouri deyò a, m ta renmen pou w verifye l pou mwen. E gon jenòm deyò a, jan w wè w fre a la, gon jenòm yo di m ki pi fre pase w, e misye pi byen kanpe pase w, e nou pral fè w wè foto misye, epi si moun yo ap fè manti, e pou w demanti yo la, paske nou pa fè rimè, ok? Èske w pare pou sa? Wi. Flannè sa a. Bon, misye pi sipèsta pase m nan moman la. Oh, gade yon koze, mesye. Wi, misye se Jazz, se Jazz, Jazz the Beats. Ou konprann, so ou ka swiv Jazz the Beats, follow Jazz the Beats. Se, it's my 4-year-old son. Ok. Jazz, bon, misye pral gen 5 an la. 5 an la, 15 janvye. Wi. Oh, ou gentan konn, wè, ah, ou fè rechèch ou, wi. Mwen renmen sa, wi. Mwen renmen sa. Yeah. Wè, so Jazz son ti nèg ki trè entelijan, ki pi entelijan ki papa l. Paske volim entelijan misye genyen yo, bon, m pa t gen yo mwen menm lè m te laj li. So, m panse si gon moun m panse youn nan timoun m ta m panse ki te ka ranplase m nan sa m ap fè domèn mizik lan, m pa konn pou lòt, m pa konnen si nan pita, men mwen Jazz m gentan wè l nan li menm. Ok. Wè. Se bèl bagay sa. So, e kisa w konte fè pou misye? N ap kouri Disney rapid la oubyen n ap tchwe kabrit la? W ap panse wi. Non, non, gen de twa bagay nou pral kòmanse jere pou misye, tankou wè si n te ka jwenn de twa bagay Warner Brothers, ou konprann, tankou Disney shows, bagay konsa, paske nou wè misye renmen acting, e misye renmen mizik anpil, misye retni bagay rapid nan tèt li, so m panse nou ka gon chans wi la. N ap gade pou nou wè. Se trè enpòtan sa, monchè. Legacy a ap ret pou misye. Oh wè, wè. Bon, pou tout fanmi an nèt, men at least youn nan yo ap fè wout la. Yeah. J-Beatz, lè nou pale avè w nan telefòn, e lè nou pale avè w nan telefòn, jodi a nou ka wè sa tou, e si w di 4 fraz, nou gentan konn sa senkyèm nan ye. Se monchè Price nan studio a la wi, e n a pale pita. Sa vle di ou toujou bizi, ou toujou kenbe tèt ou bizi nan mizik la. Se kijan ou jere relasyon familyal la avèk mizik la? Bon, li pa difisil pase sa non, men se jis fè, kreye tan an. Kreye tan, ou konnen si se tan, se tan pou al mennen timoun nan lekòl, ou mennen l lekòl, ou konprann? Se tan pou bay manje, ou bay manje, se tan ou menm pou manje, ou manje. Men an menm tan, fò w fè toujou kenbe travay la. So, sa k toujou pi difisil lan, se lè nou fè toune. Paske ou konnen fò nou sòti, fò n kite dèyè, ou konprann? E di nou toujou gen ti strès kòmsi èske moun lakay oke, ou konprann? Men other than that, tout bagay byen jere, n ap byen jere gras a Dye. Ok. J-Beatz, yo fè m konnen w gen pil kòb nan men w, ou gentan milyonè, èske se vre? Non, m p ap di milyonè. Men w ap byen vire. You doing fine. Well, yeah, I'm doing fine, paske ou konnen m ap travay di. So, depi w ap travay di, ou oblije fè tèt ou plezi, ou oblije, ou konprann, viv nan fason, ou konprann, Bondye pèmèt ou viv. Se sa l ye. Wè. Gen anpil moun ki panse ke jan w ap byen vire a, oubyen jan bagay yo kòmsi pa twò difisil nan men w, e se konsa ke l te toujou ye. E pale nou rapid de kèk ti difikilte ke ou rankontre nan biznis la avan menm ou rive pèse. Bon, pi gwo difikilte m rankontre se pa ka jwenn moun avan lè m te kòmanse pou travay ansanm avè m, e gon seri de moun ke m te toujou ap mande yo pou travay ansanm avè m, but ki pa t janm vrèman ban m chans lan. M panse se te yon difikilte l te ye, men m te oblije pwouve tèt mwen ke m kapab fè l. So, epi m te oblije fè l menm. Epi apre sa, m panse, ki lòt difikilte? Bon, dèfwa, ou ka pèdi de, twa mizisyen yon sèl kou. Bon, te gen yon lè m te pèdi senk mizisyen yon sèl kou. Konprann? Men te gen de rete ansanm avè m. Men sa vle di se rebat kat la, rekòmanse ankò a zewo. Konprann? E ou konnen kijan biznis lan ye. Dèfwa, si biznis lan yon ti jan down, mizisyen an ka di, ah, biznis lan fon down, m al fon lòt bagay mwen menm. Epi li lage. Ou konprann? Mwen oblije kanpe pou tèt sa. So, se youn nan major difikilte ke m te rankontre. E m ka di dènye twazyèm difikilte ki te vrèman, ou konprann, ban m frap seryezman, se lè manman Jazz mouri. Ou konprann? Ki te trè di, paske se yon gwo difikilte l te ye, paske se yon moun ki te konn manage djaz lan ansanm avè m tou. So, se yon moun ki te an tèt yon fanmi tou. So, li te yon ti jan difisil tou. Ou konprann? Bon, li te difisil anpil. So, m ka di se de twa difikilte, men ou ka wè tou, menm kote a, 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa, m rebounce back, m rekòmanse ap travay ankò, paske m oblije, paske fò bil yo peye. Exactement. So, se kiyès ki te entwodui w nan mizik? Se pa lòt moun ki, bon, mizik, m kòmanse jwe mizik lontan, men moun ki rantre m nan makèt mizik, nan makèt ayisyen an, se Kenny Demangle. Kenny Demangle, jiska prezan, I'll always be grateful avèk, you know, Kenny. Kenny, from Kenny, Kenny rele Alan Cavé, entwodui m avèk Alan Cavé. De Alan Cavé, m sèlman tonbe travay. Ou konprann, m travay pou Zen, avan Zen te kraze, m travay Carimi, Gabel, you name it, whoever it is, ki te vini nan moman an, m jere yo, e sa fè chak mizik J-Beatz lage toujou number one, so e sa fè m vin kreye, m vin moun ke m ye jodi a. So, Kenny, thank you, brother. So, e lè w te pran desizyon pou pa travay, sa fè konbyen tan ou pa travay a blan ankò? Sa fè konbyen tan? Depi 2006. Ok. Depi 2006, m t al nan travay, li yon ti jan difisil pou mwen, y ap ban m pwoblèm, epi chak lè m antre nan travay la, m gon batman kè k pran m, m santi m yon anxiety k pran m, m pa ka rete. Epi, gon moun ki mande m, apre m fin fè yon mizik pou Alan Cavé, epi gon moun ki rele m, mizik Depi m wè w la. So, yo di m monte anba, m va monte. Epi moun nan di m, m bezwen w fè yon beat wi. M di ok. Misye di m, konbyen w chaje w fè beat? M di moun nan, bon, 1600 dola. Moun nan di m, m ap pot 1000 dola pou w jodi a. Se te 1600 dola ameriken lè sa? Wi, US. M sèlman di sa konsa, epi moun nan di m, moun nan di m, kèt man, m ap pot 1000 dola pou ou kounye a. E nan epòk sa, m t abite nan yon ti bout kay, you know, m gen pitit fi m ansanm avè m la, li te konn ti bout kay la, little, little house. Konprann, the bathroom was bigger pase kay la. Wow. So, moun nan di m, moun nan di m m ap pote kòb lan pou ou, epi apre sa, yon lòt moun rele m, m di moun nan, ah, monchè, se e 2000 dola m travay wi. Moun nan di, moun nan di, oh, li twò chè. M di, ok, pa gen pwoblèm, men sonje mizik k ap mache deyò yo, se mwen ki fè yo. M di, kèt man! M te di, m ap pote yon 1000 dola pou ou ankò. Lè m gade m wè, m konn ap siveye mèt kay la pou m peye l. Konprann? Paske m pa gen kòb pou m peye l. M konn ap siveye mèt kay la, m soti wi. Kounye a la m al kot mèt kay la, m gwo nèg. Kounye a m ap depoze 3 mwa kay. Monchè, se te yon bèl ane mwen, paske se ane sa ki fè J-Beatz parèt. Se menm ane sa ki fè ke n fè Koute kè mwen, Gabèl. Ou konprann? Epi anpil lòt mizik ankò ki te vin mache. Sa se avan menm ou te kòmanse fè albòm pa w? Wi, m potko, oh, m potko nan batay menm, paske albòm, premye albòm mwen soti an 2011. Se 28 out 2011 premye albòm mwen soti. M pap janm bliye dat sa. Epi premye gig mwen fèt an 14 desanm 2011. Se premye fwa m jwe live nan vi m. Konprann? As. Kijan feeling nan te ye jou sa? Oh! Gagòt nèt. M jwe Orlando, but m te gen mizik ki te gentan mache rapid. Ok, ok. M te gentan Fanm pa m nan ap mache, It's Getting Late ap mache, Ou mèt kondane m ap mache, Mwen anvi viv ap mache. Tout sa yo se yon sèl, Baby Come Back ap mache. Albòm sa se yon albòm klasik li te ye. So sa vle di rapid menm ke m ap masonnen, m pa gen enjenyè, nèg ki bon m son an, se li ki enjenyè mwen e li ki te fè bal la tou. Misye di, m ap jere w. Ah, gagòt. Tèt chaje. But kanmenm nou jwe dezyèm gig nou, nou jwe l 31 desanm Kanada. So imajine w mwen m nan avyon m pral Kanada. Mizik mennen m Kanada. Dezyèm, twa, non, twazyèm gig mwen. Dezyèm gig mwen fèt an 24 desanm, 24 desanm. Menm Orlando ankò, nou refè menm fèt la ankò. Epi kounye a apre sa 31 desanm Kanada. Ah, apre sa m pa janm gad dèyè ankò. Lè sa ou te gentan kontre avèk mizisyen w yo ki se Loberto ki se piyanis djaz la? Non, m potko gen, Loberto potko la. Nou te kòmanse avèk yon team ki te DJ No Side. Misye te gen yon son sou turntable a. Nou te gen Prince Bobby bò kote m. Ok, nou te gen Alex kòm gitaris, nou te gen Ti Kino, pitit King Kino, ki te sou batri, nou te gen Mon Chéri sou bas, epi nou te gen Maxon, Maxon Milan ki te konn jwe keyboard. Ou konprann? Ah, bagay crazy nèt. Tèt chaje, bèl feeling. Bèl feeling. J-Beatz, ou gentan gen 5 albòm nan palmarès ou, e ou se youn nan atis tou, e fò m di sa, ki lage mizik yo, e pa mizik yo, kòmsi albòm yo, youn dèyè lòt, san kanpe, se prèske chak 1 an, pa vre? E ou lage albòm. Èske ou gen pye bwa mizik la dèyè lakay ou, jis keyi bèl, e chak albòm ou yo gen bèl hit ladan yo? Monchè, m panse m toujou ap travay. M toujou ap travay, m pa janm kanpe. E menm kou w wè m gen dwa pa lage yon albòm, mwen k pa vle. Ou konprann? Oubyen yon moun poko fè m fache. Depi w fè m fache, m ap lage. W ap lage. Jwe m ap jwe. But, m renmen sa m ap fè a, m renmen fè mizik. M gen dwa chita sou kabann mwen, yon mizik vini, epi m pran gita m, epi m konpoze. Epi menm konpoze a, yon ti moman, depi w wè feeling nan monte m, m gen dwa pa menm ka rete anndan kay la menm. Se antre nan studio a rapid epi kòmanse depoze. E gen moun k ap witness ou la, ki ap witness mwen la, ki konnen m ka antre nan studio 3 jou m sot yon mizik. Tèt chaje. Wè. An palan de soti mizik, ou fèk lage yon albòm e sa poko gen 2 zan. E ou retounen ankò, ou te pran ti break tou piti. Ou retounen avèk yon bèl mizik ke ou fè a Darline Desca. An nou pase mizik yo pou fanatik, mizik sa a pou fanatik yo wè epi n ap tounen vin pale de sa. Pa gen pwoblèm. I know everybody should be happy. An menm tan yo pa oblije soufri. Kijan fè lè mwen pa ka tande vwa w mwen santi se 10 kouto nan kè m. Vye lanmou sa gon fason li aji. Aprè yon ti tan li vire do li. Pou mwen deside m pa nan love sa. Se renmen m ap renmen w pi fò. Lanmou mechan. Kisa lanmou panse li ye konsa? Pou jan l manipile lavi n konsa. Jan k aprann nou de epi ini nou apre sa mete nou dozado. Ki lanmou sa k fason li aji? Apre yon ti tan li vire do li. Pou mwen deside mwen pa nan love sa. Se renmen m ap renmen w pi fò. M pa ka di m rayi lanmou. M pa ka di mwen renmen l tou. Mwen ta.